M konnen Doulce se yon nèg ki renmen djòlèy. Jodi a m ap fè djòlèy cho ak piman. Depi maten m tande granmoun ap plenyen la. Li di w chak jou se vin manje sèlman, ou pa janm fè travay pou li. Nèg la nan pwoblèm nèg. Mwen granmoun nan plen fanm lakay nan ki travay m ka fè? M ka pran ti dlo pou granmoun nan? Lè gen travay m pa janm la. Ti granmoun, ti granmoun. Sa genyen? Oh, kòman w ye? Enben, jodi a se ti ji genyen wi, m pa konn sa w ap fè. On ti ji? Enhen. Ebyen, ban m yon bagay non. Pa gen lonje men non, se fèmen je l ye tonton. Fèmen je? Wi. Wi, tonton. Wi. Wi, wi. Wi. Bon, bon, ale bon. M ap fèmen. Ale, ale, fèmen. Oh, oh, ale. Bon, e bon, fè louvri bouch ou. Ah, bon. Ou touve. Yo ko bon, bon, fèmen. Ah, ah, Yo ko bon, bon. Fèmen, fèmen. Fèmen je w. Fèmen, fèmen je. Fèmen je, louvri bouch ou. Fèmen je, cheri. Louvri je w, louvri je w. Pa w la, e pa w ap bave. Depi moun nan fwe, depi moun nan fwe, se sa ou fè.